Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chanèl Disfruta Aprendiendo, kote ke w ap ka aprann pale espanyòl ak anpil lòt bagay ankò. Jan m te di l nan ansyen videyo yo, se ke chanèl sa li pa sèlman pou w aprann pale espanyòl, men pou w elaji konesans ou, ok? Jodi an, sa m vin ansenye nou, se kijan w ka fè fas avèk diferant blesi. Pa egzanp, nou gen blesi oubyen plè kontondant, nou gen plè ewoziv e nou gen plè koupant. E gen anpil lòt toujou, men se sa yo ki plis komen. Jodi a n ap kòmanse avèk plè kontondant lan. Plè kontondant lan se yon plè oubyen blesi ki pwodui pa yon objè ki pa file, men sou kote li yo jeneralman yo toujou lis. Ok? Nou gen egzanp, swa yon mato, kèlke wòch, yon tab oubyen yon chèz. Epi ankò nou gen kòm egzanp swa yon fè oubyen yon bwa. Gen plizyè lòt egzanp toujou, men se avèk sa yo n ap rete. Ok? Ebyen, jeneralman nan bagay sa yo, w ap wè sou kote yo gen dwa lis, men yo pa gen yon pwent kòmsi m te ka di w ki file. Ok? Se sa yo ki pwodui blesi sa nou rele kontondant lan. Ki sentom blesi sa pwodui? W ap wè pati ki blese an, jeneralman zòn sa, swa li anfle, oubyen sou kote an tou wouj. Pafwa tou li konn mov, si se yon kout pwen moun nan resevwa, ou ka wè pati an tou mov, epi li wouj, oubyen li ka prezante emoraji, anpil san, epi w ap jwenn doulè nan zòn sa. Ok, kòm premye swen, nou gen 4 bagay nou ka fè. Nimewo 1, premye bagay lan nan tout sa pou fè, se eseye kalme viktim nan. Paske moun nan ap angwase, e tristès, oubyen moun nan ap kriye, sa konsa. Premye bagay la se pou kalme viktim nan. Dezyèm bagay ou gen pou fè, se pou aplike yon bagay frèt nan zòn sa. Pa egzanp, yon sachè glas, men sachè glas sa, ou p ap depoze l nan pati ki afekte a dirèkteman, w ap mete l swa nan yon twal oubyen nan yon lòt bagay pou anvlope l pou depoze l sou pati ki afekte a, pou l ka evite kontak glas sa avèk po a. E nou gen kòm twazyèm bagay, se pou elve ekstremite ki afekte a. Pa egzanp, si se bra a, w ap leve l. E si se pye an tou, w ap leve l pou yon meyè sikilasyon de san nan pati sa. Ok, sa depan de kote ki blese an, toujou elve pati sa. E katriyèm bagay lan se kouri avèk moun nan nan sant sante ki pi pre a. Pa kite moun nan nan kay la paske blesi sa li gen dwa vin enfekte oubyen ka koz yon lòt bagay ki pi grav toujou. Sa vle di pa rete ap gade moun ki viktim nan konsa, se kouri avè l nan sant sante ki pi pre a. E m swete videyo sa li ede nou. Pwochèn fwa nou gen yon moun ki blese swa oubyen yon kout pwen yo ba li, e pou nou menm tou nou ka aplike sa pou tèt nou. M swete videyo te ede nou. Mèsi paske ou menm ki te pran tan w gade videyo sa.